Pèp ameriken an vle fè demokrat pran konfyans nan eleksyon sa yo. Gen plizyè eleksyon ki te fèt nan eta sa yo. Paske eleksyon sa yo tèlman enpòtan pou pèp ameriken an. Pèp ameriken an sòti an foul l al vote pou l kapab trase yon egzanp avèk Donald Trump kòm prezidan Dèzetazini ki bay anpil pwoblèm aktyèlman. Pèp ameriken an ap moute yon kalvè pa do. Sa a se yon gwo pwoblèm li ye pou pèp ameriken paske administrasyon Donald Trump la bay anpil pwoblèm. Pwoblèm ekonomi, pwoblèm taks, se yon pwoblèm li ye pou pèp ameriken an, espesyalman pou imigran yo. Pèp ameriken an deranje totalman avèk Donald Trump lan. Donald Trump lan pase lòd avèk yon eta ki rele New York pou vote yon ansyen gouvènè New York lan, paske lè l te gouvènè, li pa t fè anyen pou New York lan. Poukisa Donald Trump mande sa? Paske li vle pran tout sa yo pou li sèlman. Li pase lòd avèk pèp New York la pou yo vote gouvènè sa. Pèp New York la, li refize Donald Trump lan, li vote yon imigran. Imigran sa a, li rele Mamdani. Yo vote imigran sa a kòm majistra de la vil de New York. Lè imigran sa a pase, New York se yon gran fèt pou tout moun k ap viv nan eta sa a, paske se yon egzanp yo trase avèk Donald Trump lan. Nou prale nan pi gwo eta ki genyen Ozetazini yo. Mwen menm m p ap ka bay tout, men m ap bay sa k kapab pase pou konnen ki sa k pase. Gen yon eta, se Kalifòni, rive jiska Florid. Demokrat gen viktwa nan eta sa yo. Sa di, sètadi, se yon siy de vi yo moutre demokrat pou ke demokrat ka repran fòs nan peyi sa a. Poukisa genyen de bagay demokrat yo chwazi? Se avè de bagay sa yo, Donald Trump te fè eleksyon, l pran eleksyon sa nan men demokrat yo. Se ekonomi peyi a, epi taks. Taks sa vle di, aktyèlman, nou konnen pèp ameriken an ap moute yon kalvè pa do akoz taks, akoz ekonomi, yo revoke yo. Yo pa ka achte anyen nan mèlkado yo, yo pa ka achte anyen nan makèt yo. Sa poze de pwoblèm. Ekonomi yo pa estab lakay yo, yo pa ka viv byen. Avèk Donald Trump lan, yo genyen yon pèsekisyon ekstraòdinè. Menm fanatik Donald Trump ki bò kote l, moun yo rele MAGA yo, ki renmen Donald Trump anpil lan, Donald Trump lan, yo santi yo gen pwoblèm avèk Donald Trump lan. Se sa fè mwen menm mwen di, si nan 2026 la a 2028 an, si demokrat fè kanpay sou ekonomi peyi yo, sou taks peyi a, yo kapab chavire administrasyon Donald Trump lan 2026 a 2028. Sa se yon bagay ki bon pou peyi a, sa se yon bagay ki reyèl. Paske se sa pèp ameriken an bezwen. Yo bezwen ekonomi yo stab. Yo bezwen pou yo viv byen. Yo bezwen pou yo pa gen pèsekisyon pou ke sa yo bezwen pou yo jwenn ni. Se menm jan m ap fè yon ti konparezon pou Ayiti. Ayiti, kisa pèp Ayiti a mande? Li pa mande lòt bagay. Li mande sekirite, jistis. Si yon moun aktyèlman ou vle ale nan eleksyon Ayiti kòm prezidan oubyen kòm senatè, kèlkeswa vil la, ou gen yon pwen santral pou santre sou li. Se sa pèp la bezwen an, se li menm ou ale sou li dirèkteman pou di men kisa pwen santral sa a ye. Si se sekirite, w ap pale de sekirite. Si se ekonomi, w ap pale de ekonomi. Si se taks peyi a, w ap pale de taks peyi a. Si se jistis, w ap pale de jistis paske gen yon pwen santral. Men pou mwen menm, pou lèzameriken, pou lè demokrat, yo menm yo pran de mo, se taks, se ekonomi, sa fè yo genyen eleksyon an nan men repibliken. Se yon bagay ki tèlman ekstrèmeman enpòtan nan lavi chak moun. Abòne avèk chèn YouTube Max Steven. Si nou gon frè nou ki bò kote nou ki resevwa notifikasyon sa a, pataje l ansanm avèk li epi banm jèm nan.